Men sèlman, ou limite tout sa w ap di, ou limite. Se sa Ariana fè. Donk, m pa wè, gen anpil moun ki di li antre nan politik. Mwen pa wè ke li antre nan politik. Se yon jèn ki vle byen pou peyi l. Se sa mwen menm mwen wè. Tout jèn te ka fè l. E nou vle tou ke jèn yo enspire de sa nou fè nou menm pou yo. Egzakteman, yo pa bezwen pè pale. Depi yon bagay pa fè yo plezi, ou ka pale. Lè w pale, se pa antre nan politik. Lè w ap pale byen de peyi w, lè w ap mande lapè pou peyi w, se pa antre nan politik. Se yon sitwayèn ki vle fè yon byen pou peyi l, ki mande lapè tou senpleman. Antouka, si yon moun ou fache, ou pa dakò avèk sa l ap di yo, ke moun nan bwè pwazon. Wi, egzakteman. An nou, Ariana gentan anbasadè peyi an deja. Li menm, li ap etidye relasyon entènasyonal, diplomasi. Men ou pa di nou menm kisa w ap etidye, kisa w ap aprann ou menm. Mwen menm tou m ap etidye diplomasi e lè relasyon entènasyonal menm jan avè l. Nou pral bay pwoblèm wi. Hein? Yo p ap konn kiyès ki Ariana, kiyès ki Jeffkina, kiyès ki anbasadè a. Men se fasil, se fasil. M gen aparèy dantè, li pa gen l e li gen pèsin, mwen pa gen l. Poukisa w pa genyen l ou menm? Paske m pa chwazi fè l, paske manman m pa t fè l pou mwen, m tou rete senp. Donk ou prefere rete. Wi, egzakteman. Medam, mwen kontan wi ke nou la, men nou pral ede m pran yon ti poz, letan pou n.